men. Pale bay mwen. Kisa ki pase? Se fou wi men. Tout moun te konnen. Oh. Kot mikwo a, Joubert? Joubert. Bon, wè afè m la pou nou rive 3 fwa di m desann li. M pase Miami, apre m bay tonbe la Turquie, pou m ale nan peyi Nigeria. Lè m ap tounen, m soti, m ap fè Nigeria, m tonbe Miami, non, m tonbe Qatar, apre m tonbe Miami. Pandan m nan liy, m wè 2 ajan di m deplase kite liy nan, kounye a yo rantre nan sal avè m. Y ap poze m kesyon. Kesyon y ap poze m, nan mwa novanm, tande m te pale avèk prezidan Maduro, kisa m t ap di avè l? E m pa t pale avèk Maduro nan mwa novanm. Yo di m sa pa enteresan. Bon, yo di m kote m soti, m di m soti an Afrik. Yo di m sa m t al fè an Afrik. M tande fò m di chak moun te pale avè l, fò m di sa m t ap di ak moun yo. Sèl sa. Yo pa ban m tan pou m pale. Yo di èske m gen lòt moun avè m? Y al chèche lòt moun yo. Apre yo libere lòt, yo kite lòt moun yo ale, mwen menm yo kenbe m. Yo mete m nan yon chanm frèt. 4 è edmi de laprèmidi pou minwi. Epi a minwi yo mete m nan prizon. Se maten m tande frape pòt la, yo di m sòti, y ap voye m Pòtoprens. Apre sa. Senatè Moïse, èske w panse ke se nan kad ankèt, èske w panse se nan kad ankèt sou lanmò prezidan Jovenel Moïse ke yo ap kesyone w? Sa w di la? Pa reponn kesyon sa. Lè w di m kisa m te fè an Afrik, wi, sa w ap di kisa bay? Aben, ou ta kenbe m. Yo di kisa m t al fè an Afrik? Senatè, poukisa yo te mennen oto w? Hein? Poukisa yo te mennen oto w? Se yon sèl kesyon, kisa m t al fè an Afrik? E kòman w konprann sa? Hein? Kòman w konprann sa k rive? M pa konnen. Daprè ou menm se pa pou fè de goch la? Non. Si w wè gen dirijan ki pa vle pran responsablite yo, m konprann poukisa. Men nou, si w wè Loksidan reyaji aprè vizit mwen an Afrik, li frape yo fò. M konprann sa. E m ap repete l la, fò lemonn konnen. Yo fenk kòmanse atake nou. Men se yon bagay inimen, se yon bagay imoral. Lè w fè m ouvri bouch mwen, w ap mete materyèl anndan bouch mwen. Ou mete m nan yon chanm fwad. 4 è edmi pou minwi. A minwi, ou ouvè yon pòt prizon, ou fè m antre anndan l. Se maten mwen frape pòt, yo di m, men prepare mwen pou m al nan American Airlines. Kote malèt, m pa konnen kote malèt ye. Men, jan m wè peyi an apresye nou menm Moïse Jean Charles, m p ap kanpe travay n ap fè a. M ap repete l ankò, fòk Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Ayiti pa gen limit jodi a. Nou jenerasyon sa a, se pa tankou jenerasyon pase yo. Nou jenerasyon sa a, se yon jenerasyon ki bezwen chanjman. E sa k fè nou fè apèl a jèn yo, m di yo konpliman. Jèn ki kite Ayiti yo, prepare yo, yo gen pou tounen nan peyi a. Dyaspora, gon lè pou n vin isi. Ayiti cheri, nou wè k ap trennen jodi a. Ayiti p ap rete jan l ye a. Kòman w vle mwen menm m se yon lidè politik? M di w m pa t janm pale ak Maduro nan mwa novanm 2021. W ap egzije m pou di m sa m te di. Ok? Kòman w vle pou w mande m kisa m t al fè nan kontinan afriken? Pou m ba w rapò sou chak grenn moun m te pale avè l. A m di, si w ap tiye m, tiye m, men m p ap pale mwen menm. Jodi a, jodi a, yes. An tèm de materyèl, kisa w te gen? Ah, m gen yon gwo malèt. Paske m soti lwen, e m fè plizyè jou deyò. M gen anpil bagay nan malèt la. M gen yon gwo malèt, m gen yon karyann, m gen yon bèg, m gen 3, 3, m te gen 3 bagay nan men m. Konbyen tan w fè nan gadavi? Hein? Konbyen tan w fè nan gadavi? Minwi pou rive 7 è di maten. Men senatè, èske se depòtasyon ou dimwens e cancel yo cancel viza a? Ki desizyon? Men sa yo fè, yo di y ap depòte m. Yo ban m yon delè de 5 an pou m pa rantre Ozetazini, epi yo cancel viza a. Gen enfòmasyon ta fè kwè yo te minote w, senatè, ou ka konfime sa pou nou? Gen enfòmasyon ta fè kwè yo te minote w, ou ka konfime sa pou nou? Gen enfòmasyon ta fè kwè yo te minote w, ou ka konfime sa pou nou? Non, yo pa t minote. Yo pa t minote m, yo sèlman pran m. Epi yo poze m kesyon. 4 è edmi pou minwi y ap poze m kesyon. Men nan kad sa, yon kad entimidasyon. 4 è edmi pou rive minwi y ap poze m kesyon. Ki motif yo cancel viza a, senatè? Mande yo. On sèl bagay, kisa m te di ak Maduro nan mwa novanm 2021 an, epi ki moun te kontan avè l nan kontinan afriken an, kisa m te di avèl. Sèlman sa. Si m mande yo poukisa, yo pa ka di. Èske te gen lòt moun ki akonpanye w? Okontrè. Ou pa gen viza pou antre Etazini ankò? Non, yo di. Jis apre 5 an, yo di nou gen dwa antre Etazini. Mwen menm, wè m t ap pase Etazini san tranzit m t ap pase. Pandan yo vin pran m nan, rès moun ki t avè m nan delegasyon an t al chèche yo tou. Men apre yo poze yo kesyon, yo kite yo ale. E mwen menm, yo kenbe m apre lòt moun yo ale, yo di yo mèt ale. Malerezman, jan m te di yo a, fò Ayiti pale avèk tout moun nan mond lan jodi a. Ayiti se yon zèl de Lafrik ki tonbe an Amerik. Nou fè pati de la grande famille africaine. E nou menm, nou estime ke moman an rive, kòm nan diskou nou, nou toujou pale de koperasyon Sid-Sid, e nou di moman an rive pou n pale avèk Lafrik. Se sa k fè m t al Lafrik, men m pa ka di egzakteman ak ki moun m pale e pou m bay detay. Kounye a yo di m gen de chwa. Oubyen m di kisa m t al fè, oubyen yo koupe viza nou, oubyen tou yo pimpe m vè Ayiti e y ap pran sanksyon kontre nou pandan 5 lane pou n pa frekante Lèzetazini. M gen de chwa. Oubyen m di sa m t al fè, oubyen m reponn kesyon sa yo. E nou pran soti 7 è 8 è yo, li rive minwi 15, diskisyon ap fèt otou de kisa m t al fè an Afrik. M pa janm reponn kesyon sa yo. E yo di fò m fè chwa. E se konsa yo kite m nan reyinyon lan avèk yonn nan ajan yo, yon Ayisyen ki te nan pami moun k ap entèwoje m yo. E se konsa, tounen yo tounen, yo di bon, yo pran sanksyon kontre mwen, y ap koupe viza, gen 5 an m p ap frekante Lèzetazini, epi tou, e y ap depòte m. Kòm m di non, nou ka voye m nan peyi m. M pa t ap viv Ozetazini, nou pa ka depòte m. E se konsa, yo kanpe devan yon selil avè m. Yo mande m pou m, yo ouvè pòt la, yo di pou m antre. M t ap fè rezistans, m di m p ap antre. Ebyen yo bouskile m anndan an. E lè m anndan selil lan, yo vin avèk yon aparèy, yo foure l nan bouch mwen. E se vè 7 è, 7 è edmi yo, m wè yo frape pòt lan, yo di m prepare m, yo pral mete m nan yon vòl a 10 è di maten, American Airlines ki prale Pòtoprens. Se konsa, vè 9 è yo, m wè gen 2 ajan ki vin pran m, yo akonpaye m, yo remèt mwen mont yo te pran, yo remèt mwen telefòn nan, yo remèt mwen sentiwon, e se konsa te gen papye nan men m tou yo te pran, yo remèt mwen yo, e koulye a, m wè yo akonpaye m, y al mete m nan pòt avyon an. Se yon bèl toune. Men fen toune a, li fini an katastwòf. Sa k pase? Pandan m ap tcheke, m wè de ajan vin pran m, y al avè m. Kounye a m tande yo mande m, nan mwa novanm nan sa m te fè ak Maduro. M pa t pale ak Maduro. Kounye a m di non, non, sa pa enpòtan. Bon, sa w fè an Afrik? Lè nou di kòman m al vizite Afrik, kounye a di m fò m di kisa m t ap di avèk chak moun m te rankontre avè l nan kontinan afriken an. M di m p ap pale. Se gade m gade, yo mete m nan yon sal, epi al pran lòt moun ki t avè m yo. E chèche yo tou vin avè yo. Aprè yo kite moun yo ale, yo di yo pa t ale, mwen yo kenbe m. Epi aswè vè minwi yo mennen m nan prizon. Se vè 8 è, 9 è mwen yo frape, lè yo di y ap voye yon Ameriken avè yo. E nou bay aprè sa. Donk kijan w entèprete sa k pase a? Kijan w entèprete l? M poko entèprete l non. Men se kounye a m konprann poukisa gen dirijan ki pè pran responsabilite. Men, lè m wè moun sa yo reyaji, konnen m frape yo fò. Kòman sa santi w? Sa ki ba w plis fòs nan konba a? Oh, jiskobou m prale. Si w wè yo reyaji konsa, yo pran kou. Paske se yon desizyon nou pran pou Ayiti sòti nan sa l ye la. E m p ap kanpe la.